Epi m gen dezan m pa okipe pitit la, m te toujou la. Lè kounya la, ou di ke, lè m vin fè l konnen men kòman, men sa m vin konnen, li bat pitit la, ki pa t, ki pa t, ki pa t, tout bagay sa pa t bezwen fèt. Kòm tout moun te ka wè ke fi a te, li menm te deside vin mennen vi pa l e ki te trè ekspoze sur les réseaux sociaux, san ke petèt anpil moun pa t menm konnen si nou te kite, e dayè se te sa vi l te sipoze, li te ka fè sa l te vle. E a se moman la, te gen yon pakèt moun k ap rele m, k ap di m, Steeve, sa k ap pase konsa? Mwen tèt frèt, m pa janm pale. Lè m vin gon moun nan vi m, mwen menm se a se moman m kòmanse gen pwoblèm. Bon, m te bon konsa. M te bon konsa. Epi jodi a, epi ou te, epi kòmsi, de sèl kou, sou tout rezo m pa t bon, sou tout radyo, televizyon, se de entèvyou k ap fèt maten, midi, swa pou pale mal de mwen. Èske ou konprann? Pou m tounen kote m te ye an, lè mwen vin, wi, lè li vin, lè l vin pran desizyon ni bagay sa yo, mwen di ke, m ret sou silans mwen, m pa janm pale. Men silans sa a, m te vle toujou ret ladan l. Men m vin konprann ke, kòm li di se lach mwen lach, non m pa lach, e m p ap janm lach. M te chwazi pa fè menm jan ansanm avè w paske m konnen ke sa k ap fèt la sèl moun ki ka, ki vrèman, ki bon pèdan ladan l, se timoun yo. Donk m pa t vle antre nan lojik sa. Men kòm il s'agit de ma personne e ke fanmi m, zanmi m, madanm mwen jodi an ki kanpe apre tout sa k te fin pase yo, pou mon anniversaire se la m te ye. Se te petèt premye fwa mwen te poste avèk madanm mwen. M te post yon foto ki te gen madanm mwen paske li te fè foto avè m pou mon anniversaire. E sa se te pi gran jwa m paske apre tout sa k te pale sou do m bagay sa yo, m te toujou ret nan silans mwen. Lè m vin jwenn yon moun ki vreman ka met stabilite nan vi m, ki konprann mwen, sa vin ban m yon pwoblèm. Poukisa? E se a se moman, se jou la, li fè yon pòs pou di m pa t janm okipe pitit depi 2 zan, tou e tou e tou. M kenbe m pa pale, m pa di anyen, m pa t janm vle pale. Wikenn ekoule a, se te anivèsè de ma femme. Pèsòn moun p ap vin di m lè m poste m eksite e ex mwen. Non, sa se son pwoblèm a èl. Paske la kounye a, moun ke m ap viv ansanm avè l la ki fè plezi nan lavi m, li gen dwa bonè li tou. Paske pèsòn moun pa t konnen lè m te nan debwa mwen yo. Lè kòmsi li te vle bese m yo. E pèsòn moun pa t konn. Jodi a la tou, gon seri de moun k ap pale pou li, bagay sa yo. Men yo pa t konnen lè li menm, li te o pli pwofon de sa l te ye yo. Pa t gen moun ki te konn sa yo. Pa t gen moun ki te konnen yo. Se sèl, menm paran l pa t konnen, se mwen ki te toujou konnen yo. Jodi a la, si gen de moun k ap pale, m sur ke se paske gen konnen, gen ki vrèman konnen. Paske istwa m avèk Kassoumi pa t yon istwa ki te kache, li te trè ouvè. E gen de moun ki konnen ki kote nou te sòti e ki kote ke l te ye. Donk, pou respè ke m gen pou fanm, gen de bagay kòmsi m ta di w, m p ap janm gen pou m pale yo la. Men sèl bagay m konnen, si m te yon moun ki pa t renmen moun, apre Bondye nan syèl la, li te ka pa la. Donk, kounye a m ap viv vi pa m, menm jan ou menm, w ap viv vi pa w nan fason pa w, m pa janm entèveni, dayè sa me concerne pas. J'ai tourné la page, èske w konprann? E sa te pran m anpil tan, paske tan m te pran pou m te envesti m nan relasyon sa, si gen moun ki t ap swiv, y ap konnen. Paske, Kassoumi pa t fèt atis. J'ai créé. Brand sa se mwen ki fè l. E lè m ap di l, m ap bat lestomak mwen pou m di se mwen ki fè brand sa. Se mwen ki kreye mak sa. E lè m t ap fè l yo, tout moun te wè kòman sa te ye. Yo te wè diferans lan. Donk si jodi a la, M pa bon moun. Ok. Gon moun ki mande m rezon ki fè gen afè bloke toupatou a k ap pale a. Ban m fè pwen sou sa. E moun nan di m tou ki poukisa m retire timoun yo nan vi m. M pa retire timoun nan vi m. Jan m te montre talè a, si Kassoumi te chwazi ekspoze papa pitit li, m pa kwè ke apre tout sa m fin fè yo pou m ta kontinye ap fè chyen, poukisa ankò? Donk, lè m vin gen relasyon pa m kounya, li kann 2, 3 zè di maten, Kassoumi ap rele m. La ankò li te toujou gen aksè pou l te rele m. E lè l rele m, m te toujou konn reponn apèl li. Men se te apèl ki te konn ap fèt nan sousi pou l twouble relasyon, nouvèl relasyon ke m genyen an. Ann serye. W ap rele m a 2, 3 zè di maten, lè m mande w sa w gen, ou anvi m. Kot lòt nèg ou gen nan lavi w? Poukisa se mwen w anvi? Bon m pa t bon se mwen w anvi kounya. W ap rele m a 2, 3 zè di maten, lè m mande w kisa, se yon nimewo telefòn ou bezwen. M di machè w seryez? Sa w vle fè a, li p ap pase. Donk, m ap mennen vi m, mennen vi pa w. E anpil tantativ fè vrèman pou kraze relasyon sa ke nou gen jodi a, men l solid. M garanti w li solid. Li bati sou de bagay, sou de valè avan tou. Paske mwen menm, jodi a la, ke petèt anpil moun ap diskrimine, pale de tou e de ryen sou mwen an, nou pa t konnen ki kote m te sòti avèk Kassoumi. E sa se pa repwòch. E lè m t ap fè l tou, m pa t gen kenn santiman de fanm a gason. Se paske m te estime ke yon bon timoun konsa, li pa t ka deja kòmsi pèdi nan dwòg. E kan je parle, m pale de dwòg dur. M espere ke nou konprann lè m di dwòg dur. Donk, chanje moun sa de mond li te ye a. Jodi a, de moun k ap pale, k ap di lòt nèg ke lòt moun k ap di this that. Yo pa t konn peryòd sa yo. Yo jis konn Kassoumi ki atis, ki jan l kanpe a, tout nèg ap fè foli, jodi a se mwen k pa bon. Men yo pa konnen anvan ke l Kassoumi sa a, ki wout ke m te fè ansanm avè l pou m te bati sa. Gen moun ki konnen, gen moun ki petèt pa t konnen tou. Donk, si jodi a, si jodi a, se mwen k pa bon, m vreman ta renmen konnen ki sa m fè k pa bon yo. Paske, ou kanpe nan figi m ou di m ke rezon k fè w kite mwen, Se paske tou senpleman, sa m te gen pou m fè yo, m fè yo deja. Sa w vle fè yo kounye a, m pa an mezi pou m fè yo pou ou. Enben, ma chère, la vie, la route est belle, tu peux toujours voyager. Men pa vin anmède m jodi a, puisque la route était belle à un moment donné pour toi. Kontinye fè wout sa yo. Enben, m ap fè ti wout pa m. E kite m viv ti wout pa m nan. Pa yon fwa yon moun ka janm di ke yo wè m fè yon pòs ki gen rapò avèk atent a yon vi prive yon moun sou rezo sosyo. Pa yon fwa yon moun ka di ke yo wè m reponn yon kwakseswa paske se pa dans mes habitudes, se pa edikasyon sa m te genyen. E sesi jiska jodi a la. Gen de bagay k ap di sou mwen. Moun ap aplodi. M ap fè yon parantèz. Gen de konfrè ke m konnen ki nan medya jodi a la. Lè m t ap sòti ak Assoumi kòm atis, se te kòb nan pòch mwen m te toujou konn rale pou m fè pwomosyon, fè dis e dat. M pa t konn mande moun sèvis. E se sa k fè m ap pale avèk tout fyète sa, pa gen okenn nèg ki ka vin di ke Snake te konn mande pèsòn kòb si vin de, m pa janm fè sa. M rete avèk moun ke m ye, avèk tanperaman m. E m fyè paske pa gen yon moun ki ka di jiska jodi an, li, kòmsi, apa de paran m e mes vrais amis ki toujou la pou te sipòte m nan tout sa m ap fè, pèsòn p ap janm la ankò. Donk, piga pèsòn vin di m kisa pou m fè ak kisa m pa fè. Zanmi, zanmi, moun sa yo m te panse ki zanmi m ki te nan medya, tout lè m t ap sòti Kasnou, tout! yo pa t bezwen konn kote m te sòti ansanm avè l, men tout te bezwen m kòm fanm. E se pou youn nan rezon sa w kwè pi fò ladan yo jodi a la, sa k pa blogè, sa ki se DJ, ki se animatè radyo, pi fò ladan yo. Yo gon grenn bagay y ap fè. Pale m mal, di m, men pa t gen moun ki te konnen ke lè l te nan lari a, nan dwòg di yo, nan tout sa k pa t sa yo, pa t gen moun ki te konn sa yo. Pèsonn moun pa t konnen kòm se mwen k pa bon. Jodi a, si on peut parler d'une artiste ki rele Kassoumi, se gras a mwa. E m fyè pou m di l paske m te estime ke lè m t ap fè l, m te fè l avèk tout lanmou ki te egziste. E ou konn sa k tiye m plis? Malgre m pa a Kassoumi ankò lè m kite a Kassoumi. Dènye pwojè Kassoumi an, m still kontinye t ap fè l pou li. Sa k pral fè ke pwojè sa pa sòti, e se youn nan bagay ki pral kòmanse bay tout pwoblèm nou gen jodi a la. Pwojè a pa sòti tou senpleman paske se mwen ki te aktè prensipal nan klip la. E tout lè m t ap viv avèk fi a, gen de bagay ke m pa t janm konn de li. Se lè m vin pran distans, m ap fini pwojè a, m ap vin konprann yon seri de bagay ki te konn ap pase, piske m te renmen l vre. M t avèg, gen de bagay m pa t kab konprann, m pa t ka wè. Donk, lè kounye a la, m vin konprann bagay yo, m di l ke, konn sa k pase? Pwojè sa a, m p ap sòti l ankò pou yon grenn rezon, paske m ladan l. Vu ma personne, avèk sa m ap pwojte la a, Sensèman, humm. Li pap ka sòti paske m ladann. M pran ase deja, m pa kwè m pral mete sou sa m pran yo deja ankò pou m vin tounen la risée de tout le monde. M pa sòti videyo a. E se a se moman la, gon seri de atak k ap fèt sou rezo sosyo, y ap di tout bagay de mwen, san ke yo pa sonje ki kote, ki wout ki te fèt. Brèf, gon lòt dosye ankò m vle pale de li paske m te vreman oblije met bagay yo sou papye pou m pa bliye abòde yon seri de pwen. E wi, m te pale de kesyon bloke a paske si kounye a jodi a m gen relasyon mwen, chak fwa w rele m, swa pou w ap di m konsa kote m ye la ou bezwen vin lakay mwen pou vin dòmi, ou bezwen vin fè di, yo, m pa ka ladan l. Nivo respè ke moun m ap viv jodi a gen pou mwen an, m sipoze genyen l pou li tou. E se sa m te genyen pou ou tou. Donk, kisa m pa konsène la? Ok. Fanmi mwen te vin fini pa, yo te vin fini pa foure fanmi m nan bagay la. Tande byen sa m pral di nou. On moun ap leve 2 pitit fi, ou pa janm gen tan pou yo. Se pa mwen k ap di l. M panse ke tout moun ka wè l. M vin deside m di ke pitit ke biyolojikman ki pa m nan avè w lan, lefè ke m chwazi pa gen kontak ansanm avè w, men paran yo vle pran pitit lan pou yo ba l yon edikasyon ke l merite. Se a se moman la, m gen paran m, gen voice m pral fè n tande, gen tèks, gen de bagay, paske sa m ap di yo se bagay ki fonde. Se a se moman la, paran m ap mande l timoun, paske l pa janm gen tan pou l okipe timoun, pou l fè 10 dat pou timoun, timoun yo ap leve nenpòt ki jan. Li pa dakò. Dayè l bloke tout. Li bloke paran m. Dayè, moun ki te gen kontak ansanm avè l vreman plis nan fanmi m, se yon tant a mwa. Depi lè l te fin fè pòs pou l te di ke lè, le jour de mon anniversaire, pou l te di ke m gen 2 zan m pa okipe pitit mwen an, lè Tati rele l pou Tati pale ansanm avè l pou l ap di, Snake pa merite sa w ap fè a la, e bloke l te bloke l. Donk, m pral montre nou yon bagay pou nou di m ke si on parle d'éducation, Ban m yon ti tan wi. Sa yo la pa egzanp, se te le jour de anniversaire de ma petite fille Urielle, ke m toujou prezan nan lavi yo, nenpòt sa k ap fèt. Sa se Michael. Se te chez moi, le jour de son anniversaire. M gen yon foto m vle montre nou la, ki pral temwanye, kote l ye la, ban m chache l sou telefòn mwen, ki pral temwanye kòman edikasyon timoun yo ap dewoule. Pour les 3 ans de Uriel, Uriel se yon timoun, mezanmi. Pou yon paran, ou pran yon boutèy tafya, ou ba yon timoun pou l leve nan tèt li? Si m bay manti, di m sa sa ye la. Men yon timoun ke yon moun ap leve, li ba l yon boutèy alkòl pou l ka gen nan tèt li. Donk se mwen k pa bon? Èske w konprann? Se mwen k pa bon?